M santi m mal alèz, man. Vrèman, m gen 3 semèn mari m ap fè mizè la. M santi m ap viv avè l vrèman paske m renmen l. Men m gen yon bagay ki toumante m, man. Vrèman, mari manzè pa la. M gen 3 semèn m vin viv ak manzè la. Men m santi m mal alèz, men mwen menm kòm yon gason ki vin viv lakay yon lòt gason. E m pa konn ki jou ki lè misye ap rantre. M santi m vrèman domine. Mwen pale avèk manzè kanmenm mon pè. Si l renmen m fòk li ta konprann mwen. Kenpòt jan m ap oblije pataje ide ansanm avèk mwen. Mon amour, silvouplè, m pale w. Bon, vrèman, jis m rele w la, pou m ka pataje yon ide ansanm avèk ou. Ou konnen ke m gen 3 semèn depi m ap viv la ansanm avè w. Men m santi m mal alèz. Vrèman, n ap viv, n ap byen fè lanmou, n ap byen trip. Men gen yon bagay ki toumante m. Kisa k toumante w konsa, cheri? Pa mete m alèz. Bon, sa k toumante m, se paske mari w pa la, m ap viv avè w la, nou gen 3 semèn. Mwen menm met nan tèt mwen, m pa konn ki jou, ki lè l ap rantre. E kisa w deside fè nan ka sa? Bon, sa m te deside fè, panse m te gen nan tèt mwen, se jis achte yon lòt kay pou n al viv yon lòt kote. Bon, achte lòt kay la, li p ap posib pou n al viv ansanm. Men pa bliye, m gen mari, n ap viv an sekrè. Menm vwazinaj pa konnen si w ap viv anndan kay la ansanm avè m. E tou m pa konnen ki lè mari m ap vini. Bon, m vrèman konprann sa w di an, paske depi lè m ap pale ansanm avèk ou, ou te gentan di m gen mari, mari w pa la. Se tout bagay sa yo k ap domine m. E m kwè yon jou kanmenm, si m ap plede rantre soti anndan la, vwazinaj yo gen dwa wè m, se sa k fè m te met panse nan tèt mwen pou m t al achte yon lòt kay pou nou te kapab viv plis alèz. Bon, li p ap posib paske ann gade pou nou wè, n ap toujou viv jan n ap viv la. Jan n ap viv la, rezon m pa vle tankou lè mari m vin dekouvri yon bagay konsa tankou pou mwen menm avè l ta dozado pou n nan diskisyon. Antouka, m ap panse sou sa. Wi. Ou di m w ap panse sou sa, men sa vrèman domine m. M kwè kanmenm fò w ta pran sa oserye pou wè kòman nou te kapab jere sa. Ebyen ok cheri. Pa gen pwoblèm. M ta swete pran tout bagay yo an seryezman. Dakò, paske bagay sa vrèman toumante m. Paske m rive nan yon lye la, m pa santi m ka viv san ou ankò. Dakò. Panse sou sa cheri, ou pa bezwen enkyete w. Ou konn poukisa k fè m rele w la? Se paske avan yè, ou sonje m te vin kote w, m t ap pale w sa k ap pase mwen menm ansanm avèk mari m. Depi lè m ale lakay la, m pa jwenn li, li kite kay la. Sa w di m la? Li kite kay la, 3 tèt apèl ou te ban m nan. Li tou pran pretèks, li kite kay la. Sa vin fè, m rive nan yon moman la m pa konn sa pou m fè. Bagay yo vin tèlman grav pou mwen, bagay yo dejenere. Anfen. Ok. E kòm oparavan nou t ap pale, ou te di m ke w renmen misye anpil. Vrèman menm m pa kwè apèl m te ba ou an koz misye te ka kite kay la pou sa, paske lè misye verifye telefòn ou, li pa jwenn anyen ki terib. Donk si wè misye arive kite kay la, bon, misye pa t renmen w vre. Men malgre sa ou t ap pale ke misye se yon moun ou renmen anpil, ke ou pa t wè mwayen pou w te abandone l. E kounye a la, kisa w gen an pèspektiv difè ke misye kite kay la? Bon, m pa gen anyen m ap fè non, paske m renmen l, li kite kay la, bon m pa konn kisa pou m fè, m jis la m poze m. Malgre misye kite kay la, li kite w lakay la diran, bon byen ke m pa konnen konbyen tan sa ka andire, diran byen ke 2 semèn, jiska mentnan ou toujou renmen misye toujou? Wi, m toujou renmen l. Men ou imajine misye renmen w toujou? M pa konnen. Bon, vrèman cheri, kòm se soti m t ap soti, m pral met rad sou mwen pou m ka soti. M p ap twò rete tou. N ap wè pita. Ebyen ok cheri, pa gen pwoblèm. M pa konnen, paske nan moman la m pa konn sa pou m fè. Paske jiska mentenan, diran 2 semèn ou p ap travay, ou pa nan anyen. Donk misye pa konnen sa w manje, li pa rele w, li pa fè anyen pou ou ditou. Men ou menm fò w ka mete moun nan ou menm tou pou w imajine yon moun ki renmen w avèk yon moun ki pa renmen w. Men li pa t konsa, sa k vin fè sa se paske l te wè apèl la moute, li pa konnen kiyès moun. Tande, tande. E se pou sa k fè l kite kay la. Yon apèl pa ka rann misye abandone yon kay. Paske si moun nan gentan gen fwaye l, m pa kwè yon apèl ka koz fwaye a kraze. E anplis, bon, se pa anyen ki mal mwen t ap di w. Se ke misye te gentan gen plan pou l te kite kay la. Petèt ou pa konnen si se pa yon lòt fi kèlkonk misye genyen, tou sela ka rann li abandone w, li gendwa pa renmen w ankò. Men m pa kwè se pou apèl la ki koz misye arive kite kay la. Bon, m pa konnen. E kounye a kisa w gen an pèspektiv? Anyen. Ou oblije ap tann misye toujou? Wi, m oblije. Ok, ban m di w. Ou wè lavi an? E dèfwa gen kèk bagay ki konn rive nan lavi an, se Bondye ki vle li konsa menm. Paske dèfwa moun pa w lan, ou gen dwa poko janm fè fas ansanm avè l. Paske si toutfwa misye te pran w dirèkteman vrèman, e misye pa t ap oblije kite kay la menm jan l kite l la. Èske w konprann? Sa vle di w pa bezwen bay tèt ou pwoblèm paske misye kite kay la. E m kwè trè to, Bondye ka voye yon lòt moun sou wout ou ki kapab plis sekouye w ke jan misye ki konn ye ansanm avè w oparavan. Vrèman? Èske w panse m ap renmen moun sa? Bon, tande, kòman w te fè rive renmen misye? Se jan l te kòmanse trete w oparavan ki pèmèt ou te renmen l. Men w ka vin jwenn yon lòt ou pi renmen ke li menm. Èske w konprann? Sa vle di, konsèy mwen ka pote pou ou, ou pa bezwen bay tèt ou pwoblèm pou sa. E sa ka rive moun pa w la pa lwen. Li gen dwa tou pre. Men, ou gen dwa pa gen lespri pou w viv sa, pou w wè sa. Èske w konprann? M konprann, wi. M vle ou plase tèt ou sou epòl ou e pou konprann sa k ap pase a. Misye kite w la, li gen dwa pa kite w pou yon mal. Li gen dwa se yon byen li ye pou ou. Èske w konprann? Paske kèlke mwa aprè la, ou gen dwa byen viv. Rete non, m a prale. Ok chéri, dakò, mon amour. Yo, kounye a m nan nou la, papa. Sa gen? Chita pou n pale non, men. Dat m rele w la, monchè. M te anreta nan wout la, men. M te gon patnè m. Chak jou m rele w ou anreta, men. Ou konnen zanmi yo, men. Tankou lè m jwenn yo konsa, men, m pa ka pa konn. Depi sa kèk fanm, a kèk fanm ou t ap dyaloge nan wout la, la, papa. Ou konnen m pa gen fanm. E sa k cho men, papa, depi avan yè, men, nou pa wè, nou pa pale non, men. M la m poze m, wè w lage m nèt. Monchè, nèg nan pwoblèm, monchè, nèg nan pwoblèm, pa gen tan, frè. Sa w gen w nan pwoblèm konsa? Yo! Ou sonje lè nou te rankontre avan yè a, men? M t ap pale w de yon fanm, men. Wi, ou t ap pale m de fanm sa. Wi, kisa k gen de fanm nan? Se fanm sa k pran tèt mwen, papa. Fanm sa domine m, papa. M ap byen viv kounye a, men. M ap byen viv, frè. E madanm ou? Madanm lòt jou, men, nou ak manzè gon diskisyon, met men anba kou manzè. M kite kay la, frè. Ah, e pa bagay pou w ap fè. Pou gen madanm ou, w ap nan diskisyon avè l pou w ap kite kay la. Se met madanm ou chita, epi fè. Kite kay la, men, m pa vle manzè pou manzè te fè chèf pou mwen, men. Bon, sa vle di ke w ka pale avè l epi y ap konprann. Chè pale, dat m ap pale a manzè, men. Manzè pa janm konprann mwen menm non, men. M toujou pale a manzè, manzè pa janm konprann mwen menm non, men. Men sa ka rive si w pa konprann li. Yo, depi lè m kite kay la, frè. Sa k gen? M t al fè de twa jou nan otèl. Nan otèl. Ou konnen m potko gen kote, men. Men chans pou mwen, m te gentan rankontre manzè sou wout mwen. Pandan m rankontre manzè, anvi m rele manzè, m esplike l sa k pase, men. Paske m te gentan di l m gen fanm. M ak manzè nou pa t twò alèz, m esplike l sa k pase. Men mari manzè p ap viv isit, frè. Bon, ah non, e pa bagay pou ap fè konsa. Ou konnen fi a gen mari anpi w al nan sèk li. M gen 3 semèn, pandan se tan m ap di sa, m gen 3 semèn m ap viv ak manzè, men m ap byen pase, frè. Ah non. Ou wè lanmò anfas. Lanmò. Bon, nèg la pa la, men. Bòs, m ap di w. Ou konn sa k pase? Men fò w rele madanm ou, pale ak madanm ou, fè dyaloge madanm ou, pou madanm ou ka konprann ou, pou w konprann madanm ou. Afè de lòt fanm, pa tcheke de lòt fanm nan. Paske ou pa konnen kisa lòt fanm nan, ki plan ke li gen pou ou. Tantan ke se ti sa w genyen a fin pran, anpi de twa jou, li vire do, li kite w, li al viv ak mari l. Monchè, m pa kwè sa w di m nan, paske mwen m ap byen viv ak manzè la, menn. Madanm mwen m fè tout tan avè l, menn. Pou jan manzè ap viv avè m, paske manzè pa kite m soufri, pa kite m sal, menn. Byen viv, m pa manje nan lari ankò, papa. Mesye, gen fwa pito panse m ap kite mari m pou li. L ap konn jòj. M ap sal avè l.